Nou wè w nan jaden la frè m, di nou non. Kòman sa ye? Nou wè w ap pwòpte yon chou la. Kòman, e pale, fò ti pale nou de chou sa. Kijan jaden sa fèt? Chou a, ou plante l avan, apre sa ou fin plante l, ou rache l. Ou seme l avan, ou fin seme l, ou plante l, ou rache l, pou w fè jaden. Jodi a la, kisa w ap fè ladan l la? M ap fè yon ti sakle ladan l, jodi a ou retire yon pe zèb ladan l. W ap retire zèb nan chou a? Donk, nan konbyen tan chou sa ap bon la? Chou sa ka bon nan 3 mwa ankò. Nan 3 mwa? Sa e chou yo fè pikliz la? Wi, chou yo fè pikliz la. Ok. Ki sa k gen nan jaden sa la ankò? Nou wè gen seleri, nou wè gen pwawo. Gen chou, gen seleri, gen pwawo, gen lozèy. Ki lè w ba l angrè la? Li fèk pran angrè, ou pa wè zèb la gentan ap monte ladan. Se angrè ap fè zèb la monte konsa. Ok, ok. Ou ankouraje moun yo plante latè? Wi, mwen ankouraje tout moun plante latè. Non pa w? Non pa m se Michelet. Ok, Michelet.